Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou vrèman kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, m konnen anpil moun pral di, èske se pa moun legliz m ye, èske se pa timoun m ye pou m ap konn bagay sa yo. Men jodi a m oze pou m pote yon videyo pou nou. E videyo sa a, li pral pale sou ki meyè mwayen ou ka itilize pou w fè yon fanm satisfè pandan w ap fè bagay avè l. Men avan tou m ap fè nou konnen videyo sa l baze sou rechèch avèk eksperyans kèk lòt moun. Donk mezanmi nou gen anpil bagay nou pral aprann jodi a nan videyo sa. N ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w, se yon chanèl ki la pou l ede w e se yon chanèl ki la pou l enstwi w sou egzakteman kòman w dwe itilize chak grenn bagay, kòman w dwe fè tèl ou tèl bagay pou ou menm pou w kapab rete an sante. Men konsa tou, n ap raple w si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri Abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. M ap raple nou ke videyo sa li baze sou rechèch avèk eksperyans kèk moun. Ann kòmanse videyo a. Medam yo toujou ap plenyen, yo toujou ap di ke yo pa ka atenn ògas yo lè y ap fè bagay avèk yon gason, oubyen lè y ap fè bagay. Men jodi a, m vin pale nou egzakteman de kòman ou kab itilize tout mwayen yo pou w kapab fè yon fanm satisfè nan moman w ap fè bagay avè l. Dabò pou fè bagay, li mande yon seri de bagay. M konnen w pral di m ap fè pleyonas, paske m di bagay, bagay. Men wi, se bagay, bagay. Paske avan ou al fè sèks la, li mande yon seri de preparasyon. Deja, li mande yon preparasyon psikolojik. Preparasyon psikolojik la, se preparasyon pou mete moun nan alèz, pou mete moun nan an konfyans, pou di moun nan ok, nou pral fè sa, nou pral fè sa, nou pral fè sa. Donk moun nan li menm li gentan alèz, e si l pa alèz, l ap di w non l pa alèz. E si l pa alèz tou, just relax epi kite l. E lòt bagay ankò fòk kote a li menm li apwopriye. Sa vle di kisa? Ou pa ka di ou pral fè bagay ak yon moun pou l pa alèz. Donk fòk moun nan li menm li alèz kote li ye a pou li menm pou l ka fè bagay la. Donk gen yon seri de kondisyon ki vrèman enpòtan pou moman li menm li se yon moman ki byen pase. E pou fè fi a li menm li satisfè, fòk tout moman sa yo menm yo reyini. Menm jan m di a, gen psikoloji a ki vrèman enpòtan nan sa. Donk si moun nan li menm li pa vle fè bagay la, donk ou pa ka fòse l. Donk si w fòse l, li p ap ka satisfè de li, li p ap ka jwi moman an. Dezyèmman, si kote moun nan ap fè l la tou li pa santi l an sekirite, se nòmal pou moun nan pa fè l. Paske a kenpòt moman, li ka atann li ke gen yon moun k ap vini. E lè yon moun vini, li pral nan sote, li pral nan leve a. M konnen nou konn viv bagay sa a, m konnen nou konn feeling nan jan l pa dous. So, premye etap la, se aranje w pou mwayen yo menm yo disponib. So aprè sa, ou rete 4 etap pou moman sa li menm li se yon moman ki pafè. Premye etap la li menm se karès. Karès la se pran tan w pou karese moun nan, pou fè preliminè yo jan nou toujou di a, fè preliminè yo, karese, pran tout tan w, pran tout san w pou fè tout bagay. Dezyèm etap la se penetrasyon. Twazyèm etap la se lè w fè fi a voye a. E katriyèm etap la se lè w kite l repoze l la. Donk nou pral wè ansanm 4 etap sa yo. Donk videyo jodi a se nou menm ki pwal ede m fè l. Ann al ansanm. Premye etap la se Bravo. Dezyèm etap la se Bravo. Twazyèm etap la se Bravo. Katriyèm etap la se Bravo! Wey timoun fò e! Gade gade jan w gentan di m bagay yo. Eh! Ou gen nè bon menm. Ok. Nou pral wè premye etap la ansanm. Jan m te di nou an, premye etap la li menm, li se karès la. Se moman w ap karese moun nan. Se moman w ap fè preliminè yo. Moman sa li menm li vrèman enpòtan. Paske si fi a li menm, li pa dakò moman sa, oubyen si fi a li menm, li pa santi l byen nan moman sa, ou pa gentan mete l sou pik li nan moman sa, tout rès etap yo ou p ap ka fè anyen ladan yo. Ou p ap ka fè rès etap yo. Donk premye etap la se moman ki plis prime pou yon moun aksantye sou li. Dezyèm etap la se pati sèks la, se penetrasyon an. Aprè tout karès yo, depi fi a remake devan n byen swente, sa nou rele mouye a, li p ap fè ni de ni twa, l ap pran peni an, li mete l nan bouboun nan. Mouvman sa li dwe fèt dousman epi l dwe fèt nan yon bon sans. Fanm nan tou li dwe fè kèk mouvman avèk senti l, swa de l'avant vers l'arrière oubyen de gauche vers droite, m pa konnen, nou konnen yo trè byen, jis pou l ka pèmèt ke penetrasyon an li menm li byen fèt, oubyen pou l ka pèmèt ke bouboun nan li byen resevwa peni an. Twazyèm etap la ki se moman voye a. Moman voye a se pi wo nivo ki gen nan plezi nan fè bagay la. Lakay yon fanm, depi yo pral voye, gen yon seri de siy ki vizib pou yon nèg konnen. Si n ap gade anba vant li, n ap wè l fè yon rakousi. N ap santi yon gwo bout plezi nan pati klitoris fi a. N ap gade, n ap wè de sou kote bouboun li yo gonfle. N ap wè klitoris la li menm li repliye sou ti pati k kouvri l la. N ap wè tete l yo gonfle. N ap wè tout plim sou kò l kanpe, sa vle di n ap wè chè de poul pase sou li. Si n ap byen gade, n ap wè l ap soufle anlè. N ap wè vajen an vin yon ti jan sere. Epi aprè yon moman, ou wè fi a, li ejakile. M ap fè nou konnen ke tout reyaksyon sa yo, yo souvan akonpanye avèk anpil bwi. Konn gen esoufleman, gen anpil moun tou se gwo kout ri y ap bay, gen moun ki menm konn kriye menm, e lè konsa se dlo kontantman y ap bay. Poutan, gen anpil lòt fanm ki pa janm vle deklare plezi ke yo jwenn nan moman sa a. Kounye a, kesyon ap poze m, w ap mande m kijan ou kapab fè yon fi ejakile? Pou reponn avèk kesyon sa a, fòk ou konnen davantaj ki tip de fanm ou genyen nan men w. Se sa k fè, nou pral regwoupe jodi a fanm yo an 4 kategori. Premyèman, gen fanm se nan klitoris yo yo jwenn plezi. Dezyèmman, gen fanm se pwen G a pou jwenn. Twazyèmman, gen fanm se penetrasyon an ki ba yo plezi. E katriyèmman, gen fanm ki dous se nan pati dèyè yo yo dous. Pou fanm tip 1 an, se nan klitoris la plezi a li menm li chita. Tip de fanm sa yo, y ap ejakile, se lè ou menm w ap stimile klitoris la. Donk ou ka stimile l avèk tout sa w vle. Avèk men w oubyen avèk bouch oubyen m pa konnen. Men kanmenm, pou yo menm pou yo jwenn plezi oubyen pou yo ejakile, fòk ou stimile klitoris la. Pou dezyèm tip la ki se pwen G a, m ap fè nou konnen ke pwen G a li menm, li plase anwo anndan nan bouboun nan. Pou fanm se nan penetrasyon li pran plezi a, se penetre l, ba l plezi pandan ou menm w ap stimile klitoris la toujou. E tip de moun sa yo tou, nèg la li menm li pa dwe rete tou dwat sèlman. Li dwe pran lòt pozisyon pou ka rive nan tout kwen yo. Paske jan de moun sa yo, yo renmen lè peni an rete byen di anndan an. E katriyèm tip la, se fanm ki renmen pou peni an rete chita byen fon, pou peni an byen lwen nan kò yo. Oubyen pou peni an li menm l al frape avèk kòl la. Kidonk moun sa yo, yo renmen backchat, yo renmen tap, yo renmen anpil lòt bagay toujou. Si w ap byen gade, w ap wè si ou menm ou se gason ou anlè fanm sa a, w ap wè l ap peze w. Donk si n ap byen gade, nou konn wè anpil gason yo menm yo pran mwens tan pou yo ejakile. Donk ou wè nèg la li menm li annik moute bow epi bom li tonbe. Lè konsa a, se manje fi sa a li menm li ta manje w. Donk fi a li menm li renmen lè gason gen pasyans pou gason an li menm li pa prese, li pran tan l pou l fè bagay la. Kidonk nou wè li vrèman enpòtan pou kenpòt gason an li menm li konnen avèk ki tip de fi li annafè. E konsa, l ap ka mye fè bagay la, e konsa tou, fi a li menm l ap ka mye satisfè. E katriyèm pwen an m te pale nou ki se repo a. Pou pati sa a, se pati kote tout ògàn ki te nan kò moun nan ap reprann plas yo. Se kòmsi yo te deplase. E la a, li pral dekoule sou sa n ap rele fatig la. Li enpòtan anpil pou tout moun nèt konn sa. Lè ou fin ejakile oubyen lè w fin voye, se pa kouri leve al pran telefòn ou oubyen al fè yon lòt bagay. Men lè w fin voye, se pou w pase yon ti tan avèk moun nan. Se pou w kole avèk moun nan, kouche avè l, pase men sou li, bagay sa yo, pran yon ti tan pou ou menm avèk moun nan. Se pa kouri al nan telefòn, se pa kouri al leve al siye, se pa kouri sa yo. Oke? Men pase yon ti moman entim avèk moun nan. E konsa, moun nan li menm l ap santi li byen. E konsa tou, w ap santi w libere, w ap santi w plis alèz. E aprè tan sa yo tou, moun yo menm ou pral wè yo pral bay avi yo sou sa k sot pase a. Yo pral di kisa yo te renmen, kisa yo pa t renmen, kòman sa te ye, tout bagay. E la tou w ap sezi wè kote moun nan li menm li pral fè w anpil konpliman. E si pa malè ou menm ou pa ta fè moun nan konpliman pou moman sa a, sa a, l ap vrèman raz. Atansyon! M ap fè nou konnen ke mesye yo menm depi yo fin ejakile, tout bagay yo genyen se dòmi. Men pou medam yo menm, se pa konsa. Medam yo menm fòk yo ta ejakile 3 fwa swivi pou yo menm pou yo ta pran repo a oubyen pou kò yo ta mande yo repo a. Men w ap wè mesye yo menm depi yo fin ejakile, kò yo mande yo repo a. Medam yo lè konsa, ba yo yon ti tan tou piti pou yo kapab repoze yo, e konsa yo pral pi pèfòman nan lòt ke a. Donk mesye, met tèt nou an plas. Rilaks nou lè n ap fè bagay la, nou pa bezwen prese, nou pa bezwen ap enkyete nou, tout sa nou bezwen se fokis sou moman an epi ret motive pou n byen kraze. E pou m fin videyo sa, gon ti chante m te tande sou TikTok, m ap chante l pou nou ki se Yon vye kraze, ban m yon vye kraze, an, yon vye kraze, ban m yon vye kraze. E pa nan pri m, m konnen m pa konn chante. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Èske w wè valè bagay ou sot aprann? Donk sa yo menm yo se konesans Zoom. Se sa k fè nou menm, nou la pou n pote konsèy pou ou, nou la pou nou ede w e konsa pou w ka viv pi byen. Men n ap raple w sa, si w poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk chanèl la e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Si sa rive w gentan ejakile deja, di nou kòman sa te ye nan yon kòmantè. E n ap kontan pou pataje eksperyans ou avèk nou. Nou te kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.